Karelia vilaj Salmi, Nicolas legliz. Legliz gwo ak anpil espas. Gwo volim entèn nan bilding lan. Men, pa gen okenn sistèm chofaj isit la. An jeneral pa gen okenn recho te pandan konstriksyon. Yo jwenn yon estrikti ti etranj nan kwen an. Yon kanal lajè fè mete pòtre nan miray labrik. Yon recho an metal yo te met isit la. Brik yo te kraze soti nan miray la. Yo te fè yo tou tèt la pou pèmèt lafimen chape. To lafimen vizib klèman soti deyò. Li evidan, metòd chofaj sa a pa te gen entansyon pa achitèk la. Li ka wè ke brik yo te kase pou fè yon chèpin. Men pa gen okenn swi ak swi sou brik yo. Yon tiyo fè blan te pwobableman mete isi la. Poukisa brik yo te frape deyò isi la? Nou te fè yon ni orizontal. Wi, mwen te resevwa li. Te gen yon echanjè chalè isi la. Pou chofe legliz la espasos. Mande yon gwo radyatè. Yon echanjè chalè metal te enstale isi la. Yon ni orizontal te kreve soti nan miray la pou radyatè a. Ala pil travay sòd yo te fè. Konbyen brik ki te kraze? Yo kraze yon miray bon jan kalite. Yo te kraze yo tou deyò. Nan mov kòt pou chemin nan. Plizyè kwen do kay rankontre isit la. Li difisil pou fè yo do kay sere nan yon kote konsa. Se poutèt sa mwen te oblije kouri tiyo atravè grenye an. Epi pote l moute nan yon kote kot do kay la gen yon sèl pan. Moun ap bati yon gwo bilding piblik nan yon zòn klima frèt. Men yo pa planifye sistèm chofaj. Ni achitèk la, ni kliyan yo, ni bòs mason yo, ni rezidan lokal yo, pèsonn pa dine ke bilding lan bezwen chofe nan sezon fredi. Yo fè yo wo klòch. Yo bati yon gwo bòl. Men yo bliye sou recho yo ak sistèm chofaj. Apre reyalize li, epi yo te kòmanse kraze mi yo pou fè yon fou chofaj. Èske sa posib nan tè frèt nou yo? Ki kote li nesesè pou chofe chanm nan pou 6 mwa? Oke, nan kou pa. Lè sa a, ki rezon ki fè pou mank de chofaj te planifye? Lè legliz sa a te bati, recho yo pa te nesesè. Paske li te cho, te gen yon klima diferan pi dou. San yo pa sezon fredi a frèt. Yon legliz san chofaj planifye ak yon chemin ki te kase pita. Sa a se prèv ekselan nan klima nan tan lontan an.